Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. M ankouraje nou renmen paj la e ede m pataje videyo pou plis moun ka wè. Jounen jodi a m vin pale nou de tretman ke nou menm nwa ke n ap sibi nan mond sa. M panse jounen jodi a avèk lanmò blak ameriken sa, m panse se yon moman nou menm ki nwa, se moman pou nou ta chanje konpòteman nou epi ann aji plis pozitif toujou. Paske lè n ap gade nan mond sa, depi se nwa w ye, prèske ou pa gen valè, pa gen moun ki respekte w. Men, an nou rete pozitif, an nou goumen pou nou jwenn klasman pa nou nan sosyete sa. Imajine nou si tout goumen sa yo te fèt, Martin Luther King te fè tout goumen sa yo pou nou menm nwa, pou nou te ka entegre sosyete sa, pou nou pa t jwenn jan de tretman sa yo ankò. M panse jounen jodi a, nou an 21èm syèk, nou pa ka ap kontinye ap jwenn jan de tretman sa yo. M panse moman sa yo tou, se yon moman kote ki trè favorab kote pou prezidan repiblik nou an, ki se mesye Jovenel Moïse, kote m panse l t ap pwofite okazyon sa a pou l te fè diskou l, pou l te ankouraje nou menm nèg ki ap viv nan peyi etranje, kote nou p ap viv lakay nou. Men, m remake nou menm ki etranje, ki nan peyi etranje, otorite lakay pa ban nou oken valè. Yo bezwen nou sèlman, se lè pou yo pran dola 50 sou nou. Yo bezwen nou sèlman, se sèl lè yo gen eleksyon. Yo toujou konnen kominote entènasyonal, yo toujou ap pale de nou. Men, jamè konnen ki jan de trètman ke n ap sibi nan peyi etranje. Jamè chèche konnen ki jan n ap viv. Se pa sèlman pran dola 50 nou, pa janm fè anyen avè l, pa janm gen yon lwa k vote pou li. Timoun pa janm ka al lekòl, timoun yo toujou nan lari. Pa janm gen oken chanjman ki fèt nan peyi a. Men jounen jodi a, lè w gade nou menm nèg, se fyèl pa fè w kenbe k fè, ki fè w pa di konsa ke w ap retounen lakay ou. Men retounen lakay kòman w pral viv? Men m panse moman sa yo, pou menm gouvènman, se moman pou ta fè diskou pa w, ankouraje nou, bay mo solidarite pa w, moutre ke ou akonpanye nou. Se pa tann dola 50 sèlman, se pa tann transfè dyaspora a sèlman pou lè sa pou nou konnen yo bon. Se lè sa pou n ap di si se pa t yo menm, jounen jodi a peyi nou, li pa t ap, nou pa t ap ka fè fas avèk jan de sitiyasyon ke, avèk sitiyasyon sa yo k ap pase a, gen jan de, si se pa t dyaspora, gen yon pakèt bagay ke nou t ap pèdi nan peyi nou. Imajine w, lè w ap gade, si se pa t nou menm k ap voye manje, voye kòb pou nou ede fanmi nou. Men se moman pou nou menm tou. Ann pote solidarite pa nou bay nèg, bay nèg nan peyi etranje yo. Ann sipòte yo, ann moutre ke nou pa kite yo pa pou kò yo. Nou konn kiyès ke l ye deja, se Francès Emerzeli, nèg Melon an. M mande nou ankouraje m, pataje videyo sa pou plis moun ka wè. Renmen paj la si w potko fè sa. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.